m panse w te ka eksprime w yon jan ansanm avè l, tankou an fòm yon dyaspora konsa. Monchè, konpè mwen, ban m di w yon bagay. Tann, sa l te di m nan, m pa bezwen di l la. On radòtè l ye, l konn sa m ap di a wi. Monchè, konpè mwen, depi yon nèg gen machin, li gen kay, lòt la pa gen ray. Kote li? Depi talè a li fè m ret tann li la, poko janm parèt. M pa kapab ankò non. Bon, ban m fè yon kèlke minit toujou pou m wè si l ap vini. M gentan fatige ak kanpe a wi. Alò li pap menm vini avèk chofè a menm. Anfòm. Konsa w mache kounya? Lè w ap mache konsa, w a di yon moun ki pèdi espwa. M plis ke pèdi espwa nan moman la. Bon, sa k pase menm? Depi lè nou wè w pa janm rele m ankò, nou pa pale cheri, kòman sa? Se konsa w gen mennaj? M pa konprann ou non, pandan semèn sa yo ditou ou pa rele m depi lè m te wè w sou palkè a. Cheri ou ka padone m. M tèlman toumante nan moman sa la. Chak jou w ap vin avèk yon padon. Mwen men Jezi Kri m ye mwen menm. Toutan padone, padone. Ou pa konnen lang mwen tou m konn bouke. Nan moman sa la, m tèlman toumante anfen. M te pale w tout bagay deja. Toumante nan kisa ankò? Ou di a tout bagay pa gentan fini? Mwen kwè m apiye men mwen kwè apiye m ye. Ou apiye a lavi fini pou sa? Chofè a pa vin travay. E pa lavi k fini men. W ap pran yon lòt chofè? Y ap chache youn nan la, m chache youn. Se yon bagay depi w leve, ou toujou jwenn nan peyi sa, moun rayi w pou sa w posede. M santi m twò ba pou m ka pale avè w. Fò avanse fè sa tou. Fò avanse bò isi. Fò avanse. Fò avanse. Ou pa menm gen, ou pa menm gen bouda. Ou toujou bezwen chita sou kabann. Ou pa menm gen bouda. Bon, w ap pale. Misye konn al lakay mwen. Chèz m ba misye chita. Li wè yo wi. Ou vin lakay ou mete m sou yon kabann. Men kounye a ou vin mete m sou yon kabann. E madanm ou m ye. Men sa pa anyen, m pa mete w chita atè, ou chita sou yon kabann. Lè m al lakay ou, m chita sou yon vye chèz bra ki zo dèyè m ap fè m mal. Ou chita, ou pa wè kote w chita la? Monchè! Sou matla. Mwen pa vin regle zen, mwen pa vin regle diskisyon. Se yon komisyon m te vin ba ou pou m ka ale. Ou sonje lè m te jwenn avè w nan jaden an? Kote w la? Anba, anba, nou te pale. La sou so, wi. Egzakteman. Wi, wi, wi. M te di w machin mwen te nan garaj anba a. Ou t ap di m sa, men ou te sou, wi. Non, m pa t, ou konnen. Ou te fout sou, wi. Ok, menm lè m te sou, m te an demen si Dye ve, m al dèyè machin nan, ou konnen ti gason. Ti gason lan fouye m wi. Li pran tout kòb ki te nan valiz mwen, ti gason lan, ansanm avèk on lòt ki rele Way! Lòt ti wòl konn avè l la wi. Li gon ti bout chòt nwa avèk on mayo nwa. Konsa w gen yon sou kote w soti? M gen randevou ak yon zanmi mwen pral vin kote m la. M te mete kout je pou moun pou travay mwen. Apre sa, m wè pou nou fè m konprann. Ebyen, si w pa pran swen madanm ou, gon lòt ki ka jere l, l ap jere l. Sa w di la? M pa konnen non. M pa pran swen? Oh, oh. Non, si ou pa ban m tan an, ou pa ban m anyen menm non. E kòmsi ou te gen m lan epi yon mèb annik rete mete m yon kote epi lè w bezwen ou pase wè. Sa pral rezoud bebe, sa pral rezoud nan semèn nan. M ta swete sa wi. Mwen m vle sa fèt. Nan semèn nan. E pou sa m ap tann ou la pou nou pale, di m non. Kòman bagay la ye nou kay la n ap mouda ladan l se kote nou pral ye la sa nou pral viv. Bon, kay la poko vann, men talè y ap chache kay la pou mwen. M te jwenn yon kay men m pa renmen kote l ye a. Li te twò sou lari, m pa renmen kay sou lari, anndan m bezwen kay. Ok cheri, ok. Chak jou ou vini ou ban m yon bout pawòl, chak jou ou vini ou ban m yon bout pawòl. Cheri. Ah, m pa renmen l konsa. Pa fache. Ah, ou konnen m p ap janm fin alèz, ou konnen m p ap alèz. Ou konnen m p ap alèz avè w. Lè w pa alèz, ou mete m pa alèz tou. W ap ma, e kote lòt fi w la, lòt fi m tande w te vini an, ou t ap joure m sou li a? Ti, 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 A pa rive m bay sa, pa rive m bay sa ankò. Hum, li fin manje w, li manje tèt ou, sa fè w pa t ban m tan an. Ou gen pou wè m cheri, ou gen pou wè m. Mèt poze w. Wi ou gen pou wè m. Mèt poze w. Mwen w fè soufri a. M pa fè w soufri cheri a. Nou pa janm konprann. M mete w alèz. non, wi, ou mete m alèz, wi, paske tout sa yo m konnen yo, wi. An m te fanm nan twèk lakay la, se te koz m te di w sa deja. Se te koz mwen. Bon, kounya se ou k pa ban m tan, e koz mwen kounya. Mwen m pral pran yon moun, m pral pran yon moun pou koz ou kounya. Non, sa pap gentan fèt. Li pap gentan fèt? Li fèt deja? Sa pou di si li pa gentan fèt. Demen m se ekip vòlè k t ale ede m deboure kay si m pa jwenn yo. Misye ki Mwen nèg yo fouye mwen, yo pran tout ti kòb ki te nan men mwen. Ti kòb pou m t al ranje machin nan, yo pran. Anben misye di pitit li an vòlè la, li demanti m wi. E ti gason an ki rale zam nan bò tèt mwen, li foure m yon kalòt wi. M konn papa l, e sa k fè m pa al Ayiti, m pa al manje. Men si m pa t konnen w, m t ap soti Ayiti, m t ap desann Ayiti m manje l. M di non, se yon granmoun ou leve nan men m nan zòn nan, fò m vin pote w plent. Kanpe la, kanpe la. Depi kilè sa pase? Jodi a fè 8 jou. 8 jou. E kounya la yo pran kòb sot kay madanm mwen, e kòb la m sot dèyè la, m pral pran machin. Jodi a fè 8 jou e jodi a ou vin di m sa? Non, m pa t, m t apye, m pa t tou sa, m t apye, machin mwen t an pàn. Nan zòn nan pa t konn gen vòlè non. E pitit yo k vin vòlè afè moun nan zòn nan. Y ap touye yo wi. Kanpe la. Bagay sa pèdi yo kele di a m p ap pran pou li non. Monchè! M pa prann pou ou non. M le ou leve nan menm timoun nan zòn nan la. Monchè! Nou te lekòl kay Eva anba. Ou sonje nou menm nou pa janm pran kou nan men moun. Li konnen byen. Nou pa ou sonje patnè te fè yon sabò kisa n te fè l? Nou te maltrete l. Ou te wè. Sa fini, nou te fini ak sa. Nou te touye l. Monchè, m vin di l sa, m vin di l sa. Si m vin la a machin polis la, m jwenn ti gason lan la, m ap mare w, m ap mare w. Pè Dyokele, ou wè fanmi moun sa yo? Eskize m pou sa m pral di w la. Yo vòlè, yo pa gen anyen nan men yo. Ou pa chak fwa l mize, sa l manje? Kòman se pa gen respè pou gen pou mwen la? A ki respè sa w ap pale a? Kisa w bezwen? Tout sa w bezwen, sa w bezwen, rele ban se vre m ka pa gen yon ti tan nan semèn nan. Lajan sèlman ki Men m di w sa. Ki fonde yon relasyon. Men m te di w pou semèn nan m pa gen tan. Relasyon non. E tan an, e afeksyon an. Kisa w te di mwen menm? Pa vin pa vin ak sa ok, pa vin ak sa. Ou gentan wè w antre nan tout sans. Ok cheri, padone m, m tande. M tande. Sa pa repwodui ankò. Ban m yon semèn. Chak jou m pran bout pawòl sa yo nan bouch. Ann ale. Ann ale. Ou prale? Kiyès w ap tann? M gen randevou ak yon zanmi. Ou ale? M ap rele w. Sa va. Sa va. Ale. Ban m yon ti anba. M ap rele w. A yon gason m gen k ap vin kote m nan. Wi, m te konn yon gason. Sa m te wè lakay ou a, e t yon gason. Bagay. Wi. Ey, konprann ou. Konprann ou. Monchè! Konprann ou. Ou pa ka vin lakay mwen pou w ap trete pitit mwen vòlè. Ou pa janm wè pitit ou a ki tout minwi, tout 2 zè di maten nan lari a non, konprann ou. E lakay ou li Konprann ou. A dife w ap jwe la wi. A dife m ap jwe la. A dife w ap jwe. Non, m p ap jwe a dife, dlo pi rèd pase dife. E kounya m sonje non lòt ti vòlò a, Kalito. Li gon lòt ankò. M tande ki rele Chenè. M pa konn si e Chenè Maradona te konn fè ap mache tèt atè tankou yon ti zonbi. Pa yon vòlò bon. Tout sa fanmi vòlè yo wè. Chenè t fouye. Menm ton ti pitit la la, sè mwen fè m pale menm wè. Depi talè m manje yon grenn fig. M kenbe po a la, m bliye. Mesye. Ba, e pa yo mete l fè sakre. Lakay mwen an gen poubèl. Oh! Monchè, fè sakre, lè w vin kay yon moun, tout sa M pa konprann. M pa konprann sa yo fè a non. Lakay mwen an gen poubèl. M pa di sa non, men. Mesye, mete nou deyò lakay mwen. Tande mesye, mete nou deyò. Mete nou deyò lakay mwen. Aprè midi a, aprè midi a, machin polis k ap debake. Machin polis, m jwenn papa m pran, m jwenn pitit m pran. Pè Djoukele vin ba lo, vin ba lo. Ti gason an vòlò vre, fouye fouye. Ou pa wè, chak fwa l misye tankou ti kòchon bwè dlo manyòk. E li k voye ti bout men nan vòlò. E li k mete l nan vòlè. E li k antrene li wi. Nan zòn nan sa ap kanpe ande. Nou gen reyinyon pou fè nan zòn nan. Pou n kanpe bay vòlè sa. N ap fòme yon brigad vijilan. N ap fòme yon brigad, yon brigad de dyaspora. Yon brigad de dyaspora. M pa gen danje. Aprè midi m ap debake ak yon machin polis la. Kot manzè sot ap lan sa l vin lage sou mwen la Bondye. Nan lavi lè w gen pwoblèm, deja yon jou pwoblèm ap vin anvayi w. W ap rezoud pwoblèm, pwoblèm ap vini. Gen de bagay moun nan fè vre, ou pa gen tan pou li, l ap fè plis tenten. Nan semèn nan fò m jere sa kanmenm. vre, frè m. Pa bon menm. Ah, m poze, paske ou konnen. Jan m wè Fleuridji avèk pil baz sa yo, paske avan yè, m wè l vin la avèk on pakèt mesye. Jan m wè Fleuridji a, li ka nan vòlè vre. Sa m ap fè pou li, m ap tann li vin la, m ap met misye deyò lakay la. Paske on sitirans konsa, m pa ka ladan l. Men kounye a, men mesye yo di, yo pral vin lakay mwen avèk machin polis. M pa konn kisa m pral fè, kisa k p ap fèt, paske m pa konn kisa mesye yo gen nan kè yo. M ap tann li vin la, m ap mete l deyò anndan kay mwen an. Paske on bagay konsa, m pa ka ladan l. M ap tann li vin la apremidi a pou m mete l deyò anndan kay la. Jan w ap di w la. Wè, di patè sa w tande a. Vant nou ap tire a, nou manje kay moun wi. Manje kay moun tout jounen. Wè, tan w al rele polis pou yo. Konsèy m ap ba w. Fout on pwazon nan pen ba yo tande. Paske yo manje kay moun anpil. Bon di patè sa w wè vant li, kay moun vant li gwosi konsa. Monchè, ou ban m on bèl ide. Men m pa vle, pa egzanp, ou, yo di m gen de pafwa ou konn fè tripotay pou ta di e mwen t fè touye yo non. Pou pa al di m malfektè, pou pa al di m s on dyab, m pwazonnen timoun yo, m pa vle w al fè moun pou mwen. Ou wè ti bwè sa yo di a? Vòlè yo ye vre wi. Monchè, m gentan wè fòm je w. Sitou pou chenè a, sa w ap met tèt atè a. Sa tankou zonbi. Wi, wi, zonbi an, zonbi an, e zonbi an. Sa, si w jwenn sa w fè charite tè, ou te ka manje l, ou fè charite tè. Monchè, ou ban m yon bèl ide. M genlè pral achte pwazon an. Gon ti gason nan zòn nan, yo di m ki rele Wape. Moun lakay li vann pwazon. Èske, m pa konn ti bway sa non. On ti bway, on ti bway, nèg Leyogàn, malfektè pa pase, Wape. Yo di m li rele. Mwen malfektè a m kite l. Manman misye, manman misye gen bann chanpwèl. E menm manman misye ki te manje ti kabrit parenn nou te gen dèyè lakou lòt bò a. Ah, la fanmi moun sa yo? Wi, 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 la fanmi Wape. E dyab w ap pale la, e? Wi, enben moun sa yo, se yo menm, e Wape a m ap fè tcheke pwazon an pou m ta bay, pou m ta, kijan n ap aranje sa pou n ta pete fyèl ti vòlò yo? Monchè, n ap achte, w ap achte pou w. Si w pa gen, si w pa konnen kote yo vann pwazon, m ap mennen w. Non, Wape ap fè m jwenn li. Pwazon kay Wape, ban m, ba piyan. Ebyen, tcheke misye. M ap jwenn Wape. Depi m voye dèyè li. Pete fyèl yo, dèyè, nou, m plen tè pou charite, m ap pran zonbi yo tou wi. Trap, kote ke m pral nan mòn poze m ansanm ak lòt moun. Poze. Kòb pou gen lajan, kounya mwen m pa wè menm. Ah, monchè, fè sa. M vin lakay ou, m al nan kay la lòt bò a, mwen m pa jwenn moun nan kay la. Men m te esplike w tout bagay deja, kay la la vre. Se vre bòs la. Met kay la la vre. Men w konn nimewo telefòn mwen kanmenm. Men bòs la, ou konnen, ou konn bagay yo, si w pa rele m defwa, lè m pase bò kote w lakay ou, depi m pa jwenn ou, m oblije pa rele w, defwa ou toujou okipe. An atandan fè m yon bagay frè m. Ou pa pòte m byen menm non. Kisa l ye la bòs la? M pa panse w t ap fè m sa menm. Men bòs la, kisa l ye? M gen yon devwa avèk yon moun la wi. Ou konn sa w fè a trè byen menm. Mwen m ti fè m touye m, m pa konnen m fè w anyen. M toujou gen pwoblèm avèk nou. Nou pa janm admèt erè nou fè. Si m pa konnen bòs mwen, si m pa konnen sa m fè a, ou ka di m sa m fè a? Ou se zanmi m, m jere w tankou frè m, pa vre? Wi. Nenpòt sa w bezwen, lè w rele m, m tou vin pran. Men kounye a pwopoze a madanm mwen menm. Wi, bòs la, mwen menm. Bòs la, matant Emey. Mete de jenou m atè bòs la. Devan Letènèl, Pè Letènèl. M pa konnen m fè yon bagay konsa. Bòs la, mwen menm ki ta fè yon bagay konsa. Bòs la, m pa konn anyen nan bagay sa w ap di a non. M pa konn anyen. M pa konn anyen. Antouka frè m jere tèt ou menm. M gen randevou avèk yon moun la menm. E bon, an atandan menm, m ap pou chache yon kay moun nan kay sa. M jwenn yon kay deja men m pa renmen pozisyon pou wè. Kay la m ap vann li. Antouleka bòs mwen, ou konnen n ap sèvi ansanm, nou la ansanm. Ou konnen m gen pou mwen menm tou, gon lè ou konnen ou gen dwa ap rele m, ou gen dwa pa jwenn mwen. Ou wè sa m di w la? Gen yon patnè nou te vle kòmsi met tèt ansanm pou nou bò kote w. Alò m pa konnen mwen kòman w pral defann enterè. Aprè sa k te rive m ap pi pran m pa pi lòt moun bò kote m poko konnen. Kite m reflechi ankò. An atandan sa m di w la, w ap gen pou chache kay la pou mwen. Chache l nan bon pozisyon, m pa bezwen l sou lari, anndan. Ok, bòs mwen, ou pa gen pwoblèm. Li pwomennen kote m plizyè fwa la, bandi pa regle l bò kote m nan. M pa t panse m te son moun konsa non. Kòman sa? Pipo wi? Wi. Fè n konnen nèg yo m gen lajan. Paske pou jan nou rive lakay ou, ou resevwa nou byen, e n ap bwè avè w byen, epi pou jounen jodi a, Pipo fè w sa? Pipo. Ah! Antouka, m toujou, m fè w konfyans toujou, men m di w, nan sa w ye a, retire kò w ladan l. Bon, bòs sa, mwen m poko konn, m pa konn anyen de sa w ap pale a. Antouleka, se di w di m li, se vre, m kanpe la, men m pa konn anyen nan sa w ap pale a. Menm si m konnen sa ap fè m mal anpil lè m wè m te gen yon bon zanmi, retire kò w nan sa w ye, m p ap rete non, m prale. Anben ok, bòs mwen. Pa gen pwoblèm, bòs mwen, ok frè m. Bon pou kounya la bòs sa panse li tap gen yon fanm e sèl li menm ki tap gen fanm sa. Monchè map swiv toujou. Men ou kwè e pa fanm nan ki ta rele bòs sa pou l di bòs sa ke map pale avèl? Bon antoulèka map gade toujou. E si m ta rive pran fanm sa, m ap tèlman devore l pou bòs sa, m kwè de dlo ap soti nan je bòs sa. Bon, pa gen pwoblèm. M ap swiv. Sa w di m la? Men depi gen vòlè nan zòn, ou sitire vòlè, vòlè e tou. Wi. Ou ta di m ou bezwen zonbi? Ban mwen zonbi, m ap pran zonbi yo. Men fò pa ta di se nou k touye yo. Non monchè, e granmoun ki Paske yo di m ou tripotay tou. M pa ta vle w di se nou k touye yo. M ap touye yo, zonbi yo pou ou. Wi, zonbi yo mwen. Zonbi yo pou ou. Men fò w konn kijan pou jere zonbi yo. E, pandan w ap di m tripotay la fò w kontwole djòl ou wi. Pou w pa gaye pawòl la tou. Bon se mwen k ap touye yo. M pa ka gaye li ankò. E mwen k ap touye yo. Ou pa konprann? Ok. Enben, sa n ap fè? N ap tcheke yon moun pou m fè al tcheke wape pou mwen, pou m ta achte ti pwazon nan men l. Paske m konn moun sa yo dyab anpil. Gade, m te bay Jenny bouyon bagay mwen pou l pa, m pral pase yon bagay anba nen m. Sa fè, w ap ale oubyen n ap tou fè wout la ansanm? Non, ou mèt ale, vin kote m lakay la. Vin kote m lakay la pou n konn kijan n ap jere ba yo. Paske ou konnen ou pi malen ke mwen, ou ka tounen rat, tout bèt ou vle tounen, ou ka tounen l pou al pot pen an ba yo. Fò w fè bagay yo pi rapid wi. Non, m ap tann ou anba pita. Zonbi sa yo m ap tann. Ou wè ti bannann anba a, sa ki ti bannann masouso a? Wi, wi, wi. Ou wè kòman jòm ou antann atè a? Wi, wi. Pa bezwen zonbi pou ki retire ti raje bay. M ap, m ap. Bezwen zonbi nèg sa yo. M ap tann ou anba konpè m. On derespektan l fè la, l fout nan deyò tankou chen lakay li. N ap fè l kriye. N ap fè l kriye. N ap fè l kriye. M pa pral ba l chèf ankò. Jodi m nan, nou pa pral ba l chèf ankò. M ap pwazonnen ti gason. Monchè, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale gason m. M ap tann, m ap tann ou anba. M ap voye dèyè wape pou mwen, pou nou ka aranje ba yo. M ap tann ou anba. Ok gason m, ok, ok. Ok gason mwen.